Sans Limite, T-Vice, e jan m te di nou ke jodi a nou gen sipriz nan show a. An palan de T-Vice, nou gen Roberto Martino de la formation T-Vice ki sou liy lan ke nou pran tout plezi pou n di bonswa. E byenvini ankò yon fwa sou antèn 90.1 Radio One nan lè Konpa a Gogo. Roberto, sa k ap fèt? Monchè, anfòm, anfòm, e m salye w, m salye tout oditè k ap tande nou, e tout fanatik Vice la. E se yon plezi pou m avè nou aswè a, man. Pa gen pwoblèm, sa fè lontan, sa fè yon bon bout tan nou pa pale. Resamman, n te fè yon ti pale avan bal Orlando a. E kòman sa ye menm, kòman n ap bouje, kòman sante djaz la ye? Monchè, anfòm, e m ka di w ke aktyèlman la, bon, nou sot pase, nou sot nan yon peryòd ki te yon ti jan, e yo rele l peryòd mòt nan biznis lan, kote mwa septanm, se yon mwa ki yon ti jan kalm, e paske w konnen nou soti nan vakans dete, eksetera, moun yo sot fete anpil, mwa septanm nan toujou yon ti jan kalm, apre sa, la kounye an pou n antre vrèman, pou nou repedale a fòs, e pou rès fen dane an. Men m ka di w ke bon, e si n ap gade 2 semèn ki sot pase yo, wikenn, e 2 semèn de sela, nou te Meksiko, e nou t al, pou la premyè fwa, nou t al jwe yon kote ki rele Tijuana, e se pratikman sou fwontyè e Kalifòni e Meksik la. E m ka di w ke se te yon bèl fèt, se te yon bèl konsè menm, paske te gen, pou mwen, te gen prèske 600 moun e nan yon zòn ke nou, wi, ke yon zòn ke nou fèk ap kòmanse, ou konprann, se premye fwa gen yon bal ki fèt lòt bò a. So, li te yon grann premyè e li te yon reyisit tou. So, e nou fè yon bèl fèt lòt bò a. Apre sa, wikenn ki sot pase la, e nan vandredi swa, nou te avèk Kai e Orlando, yon lòt bèl fèt ankò. E nou te la tou, te asiste. E pi nan samdi, nou jwe avèk Klass, isit la nan Hollywood Live, yon bal ke m ka di w ki te krake, ranpli a krake. E pi vwala, wikenn sa n ap jwe an prive, e nan samdi swa. E pi wikenn apre a, n ap jwe Miami nan vandredi, nan samdi, dimanch, n ap jwe Sent Lisi. E apre sa, nou pral an Frans le 12, le 11, 12, 13, e ensi de swit. So, sa vle di ke la, nou lage, epi n ale nèt jiska fen dane a. Men pandan w di m se yon peryòd ki slow, ou pa manke afich la, pandan peryòd la slow la? Bon, enben, ou konnen, paske nou menm, bon, pratikman, nou se yon djaz ki etabli, nou se yon djaz ki, you know, ki gen yon demann tou apati de mizik ke nou fèk met deyò yo, ke l te enseparab, e San Limit, eksetera. Ou konprann? So, epi jan La Madre li menm tou, li fè, li kreye estrateji li tou. So, e nou menm, jan m di w la, apre tout ane sa yo menm, nou se yon djaz ki etabli, men pou biznis lan menm, an jeneral, se yon moman ki yon ti jan frèt, ou konprann? But nou menm, nou pa ka plenyen twòp. Jisteman. Men nòmalman, èske sa rive ke T-Vice gen kalandriye l pou tout ane a, menm lè ane a poko fini? Bon, m ka di w ke la, wi, nou ranpli jiska petèt janvye. E nou gentan fè kalandriye nou jiska petèt janvye. Nou toujou fè l petèt 3 ou 4 mwa alavans. Nou pa rive pi lwen ke sa, paske ou pa janm konn kisa k ap vini. Ou konnen gen peryòd kanaval ki pral vini, avèk enstabilite politik ki gen ann Ayiti a, ou pa konn sa k pral pase. So, ou pa ka rete pwograme yon seri de bagay, ou deja ap tann, w ap gade. Ou konprann? So, e nou eseye pwograme 3 ou 4 mwa pi lwen nan kalandriye a. Men apre sa, se apati de jan bagay yo ap dewoule ke nou ale. Pa rapò avèk sa k ap pase ann Ayiti la, ou pa t gen pyès pwogramasyon pou Ayiti nan jou sa yo? Bon, egzakteman. Nou te sipoze rantre ann Ayiti pou fen mwa doktòb. E nòmalman, nou te sipoze jwe, ou konnen, debi novanm, toujou se ferye ann Ayiti. Nou te sipoze jwe 3 ou 4 gig anba. Bon, e nou oblije ranvwaye tout sa. E aktyèlman, n ap chèche, bon, nou gen youn nan pwogram, youn nan dat yo ki gentan ranpli bò isi a, e 2 lòt dat ke nou te genyen yo, n ap eseye wè si n a konble yo bò isi a, paske jan bagay yo vire anba, nou oblije, you know, nou oblije bay gwoup la. Ok, nou anile pwogram nou te gen sou Ayiti yo, si m byen konprann. Egzakteman, nou oblije, pa gen lechwa la. Wi, paske avèk aktivite sa yo, vi nocturne nan un peu paralize, nou pa gen lechwa. Men resaman, m t ap swiv nou Orlando, m wè T-Vice t ap jwe avèk yon efektif ki un peu redwi, sa k pase? Bon, enben, se konsa nou ye kounye a, jan w wè nou an, se konsa nou ye, se konsa nou ye depi prèske 2 zan edmi aktyèlman. E ou konnen kounye a avèk Tchoukito ki vin sou gita, misye, e jou swa sa, misye te gen yon move grip, wè menm mikwo misye pa t menm limen menm, misye pa t menm ka chante, misye pa t ka ban m ti bakòp, so m te oblije kenbe sware a pou kò m. E men nòmalman misye ban m bon ti bakòp vokal, epi misye ap byen depoze sou gita. Pou mwen, mwen m jere devan, epi mwen, Reynaldo, e Felden, Mass Tanbou, nou jere koral la. Marvens, epi Ti Cezi, wi. Se konsa l ye nèt, but la, jou swa sa, jan m di w la, misye te malad, misye pa t, menm pale misye pa t ka pale, so misye t on ti jan met kò l akote, but apa de sa, se konsa nou fè l. Men antouka, misye te degaje l ase byen de tout fason. Si w pa t di misye te malad, m pa t ap wè sa. Misye te jis pa t chante nan koral la, men misye te degaje l ase byen nan gita a. Mwen m ap di l sa, men misye pa t bon menm, te gen yon lafyèv ki te anraje, men misye fè efò a kanmenm. Wè, ou konnen. Se sa k biznis lan, men. Dèfwa, moun yo pa konnen, men moun y ap gade nou anlè a, yo pa konn kisa n ap andire. Jisteman. Dèfwa yon nèg malad, dèfwa yon nèg gen yon lanmò nan fanmi w, oubyen dèfwa yon nèg gen yon bagay k ap toumante w, gen yon bagay k ap pase nan fanmi an, oubyen nan fwaye w, epi lè w monte, w ap grendon, w ap danse, epi moun yo pa konnen, ou konprann? So, sa fè pati de biznis lan. Kòman feedback 2 dènyè mizik yo rive sou ou ki sòti kèk tan la deyò a, konparativman avèk lòt mizik Vice la konn met deyò deja? Kòman w santi feedback sa a? Bon, mwen menm m ka di w ke m poko vreman vle jije Enseparab la, paske nan 1 mwa, 1 mwa edmi, lè l fèk soti a, m ka di w ke feedback la te trè pozitif. Men si m ap pale pou San Limit, m ka di w ke San Limit fè chemen l e l kontinye ap fè chemen l. Se youn nan mizik ki jwe plis nan klèb kounye an, se youn nan mizik kle Vice la kounye an lè n ap jwe, sa vle di ke se youn nan hit nou nan moman. E Lage Cha a se yon mizik anbyans, men lè nou lage l, li gen reyaksyon li, li fè travay li. E kounye a, Enseparab la, sa vle di ke lè w ap gade reyaksyon sou entènèt, eksetera, ou wè ke l trè pozitif. Men kounye a, ou konnen yon mizik nan biznis lan, se konsa, se 1 mwa, 2 mwa, 3 mwa l pran pou vrèman moun yo rantre nan ben an, pou moun yo vrèman jwenn, alò pou djaz la vrèman jwenn reyaksyon ke l ap chèche de travay sa ke l met deyò a. Men m ka di ke jiskaprezan nou trè satisfè. E la nou sot pase, jan m di w la, men yon peryòd ki t on ti jan mòt. Epi soti la kounye a pou n antre nan bagay JNB yo, epi vrèman pou mizik lan fè chemen l. Pa gen pwoblèm. Kisa k ap tonbe pou fen dane a la? Piske nou deja nan mwa septanm, pou mwa desanm, p ap gon bagay nèf? Bon, nou menm n ap travay pou sa. N ap travay pou sa. Nou nan studio. E aswè a la fò m al nan studio. E n ap travay, nou gen plizyè featuring sou albòm nan tou. Nou gen de twa mizik ki te deja pare. Gen lòt mizik ke n ap finalize. Gen bagay nou te fè deja, nou pa fin twò renmen, n ap refè yo. So, se konsa travay la ye lè w rive nan, I mean, se konsa l ye lè w rive nan fen travay la. Ou konprann, lè w rive nan fen pwojè a, gen bagay ou renmen, gen bagay ou pa renmen, gen bagay w ap chanje. Men se nan stad sa ke nou ye kounye an. Bon, kounye an n ap swiv sitiyasyon politik la ann Ayiti, paske kèt menm, tout atansyon an se sou sitiyasyon politik la kounye an. Yon moun, anvan ou soti yon pwodui, ou konprann, e li ou pa ka rete konsa epi w ap parèt fal ou nenpòt jan. So fòk ou swiv, ou gade, e ou analize pou wè kilè egzakteman ke w ap met deyò. Men se pou travay, n ap travay seryezman, men an menm tan, nou an toune, e nou gen pou nou retounen an Frans ankò an novanm, n ap fè yon semèn an Frans, nou gen pou n al La Reyinyon le 15 novanm, then n ap retounen isit pou weekend Thanksgiving nan, e kote nou pwograme du mercredi jusqu'à lundi. So, n ap jwe pandan weekend yo, men la semèn nou nan studio pou n finalize albòm. Nou nan studio, n ap frape. Men jan w pale la, albòm nan prèske fini la. Bon, li pratikman fini, se nan stad final ke nou ye, men ou konnen, lè w, jan m di w lan, lè w rive la, sa vle di ke bon, gen de mizik ke n te travay gen 1 an de cela, lè n ap vin tande yo kounye an, nou santi yo kèk bon, gen ti bagay ki pou ta chanje, nou pa renmen tèl bagay, ann chanje sesi, ann, enben se la nou ye. Epi tou nou santi ke kòmsi m ta di kèk gen de twa mizik ke nou manke oubyen gen ti bagay n ap chèche, se la, se nan pwen sa ke nou ye. Ou konprann? Dèfwa, se lè w fini yon pwodui, w ap gade l an gwo epi w wè kisa w manke, w ap ajoute. N ap mete les points sur les i. Egzakteman. Pa gen pwoblèm. Se la li ye. Ou di m ou gen kèk featuring sou albòm nan, nou ka site kèk non? Bon, e, kèk, m te vle kite yo kòm sipriz. Enben, pa gen danje. Kite sipriz la, men omwen nou ka bay non albòm nan. Bon, m poko deside non albòm nan, m p ap ba w manti, paske m gen twa chwa. M poko deside non, m gen twa chwa, paske m gen twa mizik ke m wè ki ka al nan direksyon non albòm nan, men jan m di w lan, men tèlman gen bagay k ap chanje semèn sa yo, m pa vle al di yon bagay epi lè lè a rive epi maestro a chanje l ankò. Pa gen pwoblèm. Kilè lè a ka rive la a? Bon, mwen menm, nou te pwojte novanm, se sa n te pwojte. Men jan m di w lan, sa pral tout sa pral depann de sitiyasyon politik ann Ayiti a, eksetera. Bon, konprann? N ap swiv. Ok. N ap swiv bagay yo. Si bagay yo aranje, n ap lage. Si yo pa aranje tou, n ap tann. Nòmalman, novanm, debi novanm, nòmalman. Egzakteman. Men m panse, piske djaz la de tout fason pa baze Ayiti, m panse, wi, Ayiti se mache a, men m panse ke nou ka toujou lage, nou ka toujou lage, nou fè yon konferans de près sou Miami, nou fè New York, epi nou lage toujou. Ayiti, l ap rive sou Ayiti kanmenm. M konprann, m konprann, men pa bliye ke Ayiti se baz la. Ayiti, lè fokis la sou yon pwoblèm parèy, sa vle di ke Sa vle di ke se pa menm poutèt nou p ap jwe Ayiti, non. Sa vle di ke fokis la, moral moun yo, konprann? E moun yo pa sou sa. Sa vle di ke tout moun, chak jou w leve, w ap tcheke pou wè kisa k genyen, kisa k di, èske sesi, sa vle di ke nou pa sou sa menm, nou pa nan anbyans lan. Moun ap, kòmsi m ta di w, parèt sou moun yo la, ey, ou tande dènye mizik T-Vice fèk soti a? Non. Ey, ou pa tande sa k ap pase Ayiti ou menm. Ou konprann sa m ap di w la? So, ou vin pa alèz pou w ap pwomote yon bagay, yon pwodui, pandan ke w santi ke lakay ou nan pwoblèm. Talè pou w pa tande yo di w pa konn mizè pèp la, pèp la ap soufri, ou menm w ap jere afè w. Exactement, ou menm ou parèt la, w ap vin, w ap di, e mizik nèg sa yo konnen, e pa konprann pran mizik la. Ou konprann sa, sa vle di ke yon seri de lòt bagay ki pi enpòtan tou ke sa, pou n make sure ke nou, you know, n aksantye sou yo, olye ke nou parèt sal nou epi n ap di, oh wi, men n ap sòti yon albòm. Men, avan w ale, Roberto, yon ti mesaj pou pèp ayisyen an nan moman an la, yon ti mesaj pou dirijan yo, se kisa w t ap di? Sètènman, men, sètènman, m panse ke la, jan sitiyasyon an ye la, li trè, bon, li trè konplike, premyèman. Dezyèmman, m panse ke gen twòp voye monte. Ou konprann, gen twòp voye monte, sa vle di ke tout moun ap defann pati pa yo, tout moun ap kreye rimè, tout moun ap kreye pwopagann, voye monte adwat agoch, epi kounye a la menm, yo met pèp la nan yon twoub, li pa konn sa pou l kwè, tout moun ap kouri adwat, kouri agoch, ou konprann, paske fòk tout moun rete tèt frèt, ou konprann, mwen menm m pa janm renmen, m pa janm kwè nan mouvman kraze brize a, sèt ke se vre ke peyi a nan yon sitiyasyon kote ke moun yo pa kapab ankò, fòk gon bagay ki di, paske vrèman fòk nou demare peyi sa vrèman pou n ale kote nou bezwen ale a. Men m panse ke kraze brize a se pa solisyon an. Ou konprann? M panse ke tèt ansanm nan se li ke nou bezwen. Fòk nou ka dyaloge, fòk nou ka chita pou youn nou konprann lòt, menm lè ke nou gen diferans dopinyon. E m panse ke fòk nou sispann kwè tout sa n tande. Fòk nou verifye de bagay avan ke nou ale sou emosyon. Paske m panse ke dèfwa se sa ki pi gwo pwoblèm nou. Lè yo lage yon bagay, nou oubyen nou tande yon bagay, tout moun kouri, di, wè, ou pa tande, wè, m pa renmen. Non. Fòk ou verifye, fòk ou chèche konnen anvan ke ou repete. Sa se youn nan pi gwo pwoblèm ke n gen la. Moun ap lage bagay nenpòt jan sou social media, tout moun ap repete, tout moun ap kouri avè l, epi kounye a la menm, menm kat la vin bwouye. Ou konprann? Kat la bwouye, ou pa konn kisa pou kwè, kisa pou pa kwè ankò. Men la, m panse ke la, nou bezwen chita pale, nou bezwen yon antant. E moun yo bezwen yon chanjman de vi, paske vrèman, nou pa ka kontinye jan moun yo ap viv la la ankò. Ou konprann? Men, e m panse ke se nou tout ki pou chita ansanm pou n chèche solisyon. Afè pou n ap lonje dwèt, se entèl ki pa bon, se entèl ki pa bon, gen twòp moun k ap defann enterè pèsonèl yo. Sa vle di ke tout moun, sa vle di ke mwen menm mwen pa renmen Lili, m ta renmen se cho pa m nan k pran jodi a, m kreye yon pwopagann sou Lili. Di wè cho misye a, se misye k ap kraze peyi a, wè misye yon vòlè li ye, chak maten misye gen tan kòb l ap pran tèl kote. Epi tout moun di woy Lili pa bon. Lili menm menm li di anyen mwen nwè. Enben gad Roberto li menm, misye yè maten menm misye te tèl kote, misye te pran, tout moun kouri sou mwen. Sa vle di ke tout moun ap retire kò yo. Yo kouri sou ou, ou menm ou kreye yon rimè sou yon lòt, lòt la kreye yon rimè sou lòt, epi bagay la gaye, epi pa gen anyen k ap rezoud. Ou konprann? M panse ke la, fòk gon antant, fòk gen dyalòg, vrèman, pou n ka soti nan sa n ye a. Pa gen pwoblèm, Roberto, se te yon plezi, epi n ap pale ankò, toutfwa albòm nan pare, n ap gen pou n fè yon ti pale ankò sou albòm nan. Ok, brother pa m. One love, man..